trè bonè konsa. Men nou wè legliz la, li ponktyèl, konsa mesaj la dwe pase. Cantique des décrets selon Psaume 133. Li di, Voici oh qu'il est bon, il est agréable, qu'il est doux pour deux frères demeurer ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répand sur la tête, qui descend sur la barbe et sur la barbe d'Aaron, et qui descend au bord de ses vêtements. C'est comme la rosée de l'Hermon qui descend sur les montagnes de Sion, car c'est là que l'Éternel renvoie la bénédiction, la vie pour l'éternité. Ke Bondye beni nou. Nan minit sa, à l'occasion et qui préside à la composition du psaume 133, li pral fè nou konnen, yo di la composition du psaume est inconnue. Inconnue. Men, yo itilize petèt, David itilize, ebyen, tèl redaksyon oubyen tèl alizyon sou ce psaume pendant la réunification d'Israël. Ebyen, lè nou pale de réunification d'Israël, li pral di dans le retour d'Israël qui se trouvait avec, ebyen, yon tip de kè kontan, yon tip de jwa pou le peuple. Yo di se petèt se nan epòk ke David pral di, Oh, voici oh qu'il est beau. Sa se bagay ki bon. Sa se bagay ki dou. Sa se bagay ki pafè lè de moun ap viv ansanm. Ke Bondye beni nou. E pou nou itilize viv ansanm, nou wè gen anpil benefis lè moun ap viv ansanm. Premyèman, nou wè la divizyon ki fèt an premye lye selon la désobéissance dans le jardin d'Éden, e nou wè akoz de la désobéissance pèmèt ke lòm devyen divize avèk Bondye. E lè nou pral wè divizyon avèk Bondye, nou vin wè ke lòm ap viv san Bondye. E lòm viv san Bondye, sa se yon pwofesi ki akonpli. Men nan pwofesi a, se paske Bondye te gentan pou di sa, ebyen si nou dezobeyi, ke nou manje, ebyen nan pyebwa, ebyen ki bay konesans byen avèk mal, ebyen n ap mouri. Vle di ke mouri sa a, se pa t yon mouri fizik, men se t yon mò espirityèl ki pase sou lòm, pouvi ke si lòm pa gen Bondye anndan l, sèke lòm, ebyen, mouri. Ebyen, sa vin pèmèt divizyon an, li te eklate. Bondye te oblije mete deyò, ebyen, e mesyedam yo, paske yo te dezobeyi jis yo te rive manje, ebyen, nan pyebwa, ebyen, ki bay konesans du bien et du mal. Men jodi a, lòm rete ap viv, yo rele dispansasyon sa yon dispansasyon d'innocence. Pou ki rezon? Yo di nou ke lòm pa t ko konnen kiyès Bondye te ye. E an patan ke lòm kòmanse ap viv e kòmanse ap travay pou konpli avèk la parole de Dieu, ki di konsa ke se avèk swe fwon nou ke nou va manje yon mwens pen. Sa pèmèt lòm kòmanse, ebyen, ap bichte latè. Lòm kòmanse ap chèche manje. Lòm pa t abitye travay pou lòm te manje. Kounye a, lòm bezwen travay pou l ka jwenn manje, pou l manje e pou l soutyen lafanmi. Sa vin pèmèt, ebyen, lòm kòmanse ap reflechi, ap reflechi pou kapab vin konprann. Yo rele dispansasyon sa a, dispensation de la conscience, paske lòm kòmanse ap konsyantize, li kòmanse ap wè kiyès ki Bondye an patan de konplisyon de la prophétie ke lòm kòmanse ap redwi, lòm kòmanse ap swe, la lòm kòmanse ap konprann kiyès ki Bondye a. Sa vin pèmèt ke divizyon an se yon siy de la malédiction. Divizyon se yon siy de la malédiction. E lè nou wè la division, nou wè Satan, paske Satan rive, li pèmèt mesye dam yo dezobeyi ak Bondye, epi pandan ke nan la désobéissance, yo vin jwenn avèk yon santans ki mete yo ap viv lwen Bondye. Jodi a, nou vin wè Jezi Kris vini li menm pou l kapab inifye nou ankò avèk Bondye. E se la ke yo di David, ebyen, yo di petèt de la réunification d'Israël, ebyen, David pral soti avèk yon òlòj k ap di, Oh, et qu'il est agréable et qu'il est beau quand deux frères, deux mères ensemble, lè nou inifye, lè nou ansanm, nou gen menm pawòl, yonn pa bezwen pè lòt, yonn ka manje nan men lòt, yonn kapab ale nan kay lòt, yonn ka viv avèk lòt. Sa se yon imaj de la bénédiction de l'Éternel. Ke Bondye beni nou. Men poutan, lè ke gen la divizyon, nou wè pa gen lavi. Ki vle di nou kapab la, nou ansanm nan sèl lokal, men pa gen inyon pami nou, pa gen pawòl, paske tout moun, ebyen, yo fè wout pa yo. E lè n ap pale de lansanm lan, de linite, yo rele sa linite fratènèl. Dans l'unité fraternelle, nou pral wè ke nou kapab diferan an kò, nou kapab diferan an kò, men an espri nous sommes un. Se poutèt sa l pale nan Efezyen chapitre 4, Pòl ap di, efforcez de conserver de l'unité de l'esprit. Ke Bondye beni nou. De l'unité de l'esprit, nou pa gen pwoblèm. Nou kapab, ebyen, separeman du corps, men nan lespri nou baze sèlman nan Jezi Kris, ebyen nou vin yon sèl moun pou la glwa de Dye. E se poutèt sa, nou toujou, ebyen, pale nan sèten tèm pou legliz konnen, pou nou kapab, ebyen, efòse, efòse, sa pa fasil, men efòse de rentrer dans la porte étroite. Paske se pa fasil pou nou ini, men pou la crainte de Dieu nou kapab ini. E pa fasil pou nou fè yonn, men nou ka fè l pa la crainte de Dieu. Ki gen kèlke bagay, se pa paske m pa ta fè l non, men lè m sonje Bondye m fè bak. E gen kèlke bagay, pa paske m pa ta di l, men lè m sonje Bondye, m pa di l. Gen kèlke bagay, pa paske m pa ta ale, men lè m sonje avèk la crainte de Dieu ke m pa ale. Sa fè santi ke lòd la avèk respè a, ebyen l ap mache, l ap fè travay nan lavi mwen menm ansanm avè w. E nou prale toujou pou nou di konsa ke yo itilize lwil lan, lwil la gon karaktè, paske yo di li dou, men lè n ap gade lwil pa dous, men lwil koule poze pa rapò yon siwo, yon siwo myèl oubyen yon siwo se bagay ki dous, men konsa tou lwil la li gon karaktè ki pa dous, men yo di ke li penètre nan cheve a, li koule poze, li swa, li kapab tonbe sou ou, ou pa santi l, paske li swa, li santi bon. Eben, li degaje anba cheve w, li desann nan bab ou, li koule nan vètman, à la manière des fils d'Aaron, Letènèl di, pran lwil donksyon an, Enben, wen, enben, les fils d'Aaron, u mete apa pou kapab sèvi dans mon royaume, dans le sacerdoce. Ke Bondye beni w. Sa di ke la bénédiction de l'Éternel raple nou ke l mete nou ansanm pou nou kapab inifye nou ansanm. Sa yon kòm yon kwasans di wayòm, paske nou va chita nan wayòm de Dye, menm jan li di, kote mwen ye a, se la ke nou va ye tou. Men pou nou kapab la, men fò nou ini. Fò nou ini. Fò nou itilize kèlke pafwa nou ini nan kò, men nan kè nou, nou pa ini vre. Bondye beni w wi. Konbyen fwa nou ipokrit, nou fè sanblan ke nou ini. E sa k fè, e Letènèl pale, li di, nou se yon pèp, nou sèvi nan bouch, men nou pa sèvi nan kè. Bondye pa resevwa bouch la. Bondye pa resevwa, ebyen, sajès politès la. m vini la, m sanblan, wi, m dakò, wi, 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 epi anndan kè w, ou se yon lyon ravizè anndan. Letènèl pa dakò konsa. Ki vle di ke non sèlman nou ini nan kò, men se pou nou ini nan lespri nou tou. Non sèlman nou dakò avèk bouch nou, men se pou nou dakò avèk kè nou tou. Ke Bondye beni nou. De fason, pa egzanp, nou vini pou nou kapab, ebyen, fè yon ti anbyans an lonè de lekòl di dimanch. Men èske si m ta poze kesyon, i gen moun ki vini nan fèt la, men ki pap fete? Ke Bondye beni w, wi. Men ou ka vini nan fèt la, men ou pa nan fèt la. E pa konsa. E depi nan planifikasyon nou la pou kontribye ladan l. E konsa, a di ke se pa mwen k ap fè l, men se legliz la k ap fè l. Depi se legliz la k ap fè l, se pou nou tout li ye. Hein, pyebwa a pa ka di konsa ke branch, branch mango a donnen yon branch fwi, konsa di mwen menm mwen p ap donnen. Ki mons te di p ap donnen? Men se yon pyebwa ou ye, ke Bondye beni w wi. Ou pa konn sa k rive nan pyebwa a? Jezi di nan Jan chapitre 15, apati de vèsè 5, li di konsa ke mwen se pye rezen an. Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Tout branch ki pa pote donn, kisa yo fè yo? Yo va koupe yo e yo va jete yo nan dife ki p ap janm mouri. Ki vle di ke si w se yon branch ki pa vle donnen, ou pa gen anyen ou pral fè avè w, se koupe yo va koupe w jete. E pou sèl rezon pèp, nasyon, se pou nou konprann lè n ap sèvi Bondye, se pou nou konnen nou pa nenpòt moun, ke Bondye beni nou, menm si nenpòt moun ka fè nenpòt bagay, men nou menm nou pa ka fè nenpòt bagay. Menm si nenpòt moun ka di nenpòt bagay, men nou menm nou pa ka di nenpòt bagay. Menm si moun kapab, ebyen, frekante kèlke frekantasyon, men nou menm nou pa ka frekante paske nou se pèp Bondye. Pèp Bondye a, li gen yon karaktè diferans an depi de tout pèp. An depi de tout pèp, te gen pèp Siri, te gen Ejip, te gen pèp Babilòn, men malgre sa, Bondye chwazi pèp Izrayèl nan mitan tout lè pèp kòm pèp pa l. E Bondye kreye lwa sou yo, ke menm si lòt yo, yo mèt di e fè nenpòt bagay, men depi Izrayèl fè dezòd, Bondye pini yo, paske fòk yo konnen yo menm, yo pa ka fè nenpòt bagay. Ke Bondye beni w, pèp la. E de mèm ke n ap di ke menm si, ebyen, nenpòt jan w wè karaktè a pa pran de tan, men legliz la bezwen rete diferan. Fò legliz la konnen li se pèp Bondye. Fò legliz la konnen li gon kontra ke Jezi Kris fè nan kò li avèk nan san li. L ale li l ap vin chèche legliz la. Legliz la pa ka lage bouch yo nan fatra. Ke Bondye beni w legliz la. Legliz pa ka lage kò yo nan vagabondaj. Legliz pa ka, ebyen, eskandalize. Se pou legliz la rete sou brigad yo ap tann Bondye. E de mèm ke l fè l konnen nan Lapokalips, li pale, li di konsa ke moun k ap tann Kris la tou abiye avèk wòb li tou blan. E blan sa n ap di an, se pa achte twal blan nan dwat di bay kout rad blan pou moun abiye an blan non. E pa sa l ap di non. Karaktè blan se yon karaktè de la pureté, yon karaktè de la sainteté. E kan il s'agit de la sainteté, moun ki sen an, se yon moun ki mis apa pou Bondye. Moun ki sen an, se moun ki mete l apa, se moun ki pa nan sòs. Men, se moun ki pa nan patipri, se moun ki pa negosye. E si jamè ou ta wè, ou ale ou fè yon jounen kay moun, n ap pale vye bagay, epi nou pa ni anyen pou Bondye. Se ke nou kite nanm nou tou sal, men n ap lave kò nou. E pa kò nou pou nou lave, frè m, sè m. Se nanm nou nou bezwen pwòpte. Paske lè Jezi Kris va retounen, tout moun li jwenn ki pa t prepare, elas! Elas, frè m, sè m, yo pale w gen 5 bagay ki va fèt dans un clin d'œil. Si m pale dans un clin d'œil, konn sa k fè m pale dans un clin d'œil? Paske p ap gen tan. Ke Bondye beni w, wi. P ap gen tan. Paske kèk pafwa, Bib la di tout moun ki konfese peche li, ebyen Bondye va padone l. Ebyen, te m di w, lè Kris va retounen, tout moun ki ap tann pou l al konfese, dans un clin d'œil, p ap gen tan pou konfese peche w. Ke lapè Bondye avè w wi. Dans un clin d'œil, p ap gen tan pou m kite sa. Dans un clin d'œil, p ap gen tan pou m al rekonsilye m avèk frè a. Dans un clin d'œil, p ap gen tan pou m rekonsilye m avèk sè a. Dans un clin d'œil, p ap gen tan pou m chanje de vi, pou m chanje vi m, pou m deveni yon lòt moun. Paske moun mwen ye a, m p ap ka ale, m bezwen vin yon lòt moun. Men, parapò Kris ap vini, oubyen m tande bri machin nan ap vini, te mal ranje zafè mwen. Kisa m te pale nan Matye 25 an? Èske 10 vyèj yo te gentan ranje zafè yo? Hein? Yo pa t gentan non. Yo te nan wout ap prale. Epi lamarye a an reta. Pandan lamarye a an reta, epi lòm rete dans l'ignorance, yo kite dòmi pran yo. Men gen moun k ap dòmi tou prepare. Ou konn sa siyifi? Lè ou sonne la trompette de Dieu, menm si ou te nan dòmi, ou prale. Ke lapè Bondye avè w, wi. Depi ou te prepare, menm si ou t ap dòmi, menm si ou t ap wonfle, au son de la trompette de Dieu, epi lè mò resisite, e lè vivan ki transfòme à la rencontre du Sauveur, menm te nan dòmi, w ap transfòme, paske w ap gen wont, menm si w ap dòmi, men telefòn nan ap rete tou ouvè. Ke Bondye beni w, wi. Ou konn sa siyifi? Lè yo di men lamarye, epi lè yo fout yo leve, ki gen gade ki pa gen lanp. Menm si je w te klè, Bondye beni w wi, menm si je w te klè, depi w pa gen lwil, ou pa prale. Gen, lè yo di konsa ke genyen ki kouri kale pou l al achte lwil la, ou konn sa siyifi? Gen moun ki kouri bay di frè Ken, monchè, m te mande w, m te respekte w, padone mwen, monchè. Frè Ken ap padone w wi, men ou prale l ap padone w se vre, ou pa gen pwoblèm non. Li gen moun ki pa di ke m kou al kite sa, w ap kite sa, ou pa gen pwoblèm kite sa. Men lè w rive w ap jwenn pòt la gentan fèmen paske w ap rive an reta. Poukisa? Paske ou pa t prepare. Ou pa t prepare. Ou pa t ini. Ou pa t ini. Ou te konn vin legliz, se vre. Jezi di, plizyè di, Senyè, Senyè, mais qui n'entreront pas dans le royaume de mon Père. Ou konn vin legliz, se vre. Hein? Ou konn chante, se vre. Ou konn di amèn, se vre. Men anndan kè w, ou pa t janm konvèti. Ou pa t janm konvèti. E se sa menm Jezi pale. Epi, lè apòt la ale kote Jezi pou di, Mèt, nou te plante bon grenn nan jaden an, men pandan aprè yon jou, lè m retounen, mwen jwenn gen anpil ble ki leve, men m jwenn anpil livre ki leve nan jaden an tou. Men poutan, misye deside pou l al rache livre yo. Mèt la di, Non, ou pa bezwen rache yo. Kite yo gran. Ke Bondye beni w wi. Kite yo gran. Petèt si yo grandi pami ble yo, li gen ka swiv doktrin ble yo. Kèk pafwa yo ka revni, eben, dans son bon sens. Men li te dwe rive lè mwasonè a vin ap mwasone tout, ebyen, pay blan yo, ble yo, li pral fè yon sepa, ke Bondye beni w wi, pral gen yon separasyon nan rekòlte a, e tout ble yo, y ap ramase yo pou kapab rezève yo sou galata, men tout livre yo, tout pral tounen pay pou pase nan dife ki p ap janm mouri an. E sa te di wi. Enhen, yo boule yo nan dife ki p ap janm mouri. Se poutèt sa, frè m, sè m k ap tande m, p ap gen tan tande, p ap gen tan pou reflechi, fè l depi kounye a. Li gon ti pawòl nou toujou di, lè Jezi Kris va retounen, p ap, lè sa a, p ap gen afè ri. Kote Jezi ap ri? E avèk moun, lè yo joure l, li fè l kè l kontan, li ba yo pawòl la, li, jous lè yo pran misye, yo arete l, li pase devan Pilat, yo jije l, yo kondane l, yo mennen l alakwa. Kwa ki rive l, li kloure sou kwa, malgre sa, li di, Pè, padone lè, puisqu'ils n'en savent ce qu'ils font. Paske lè sa a, Jezi vin fè yon semans, li vin plante. Si pou plante ti plant la, fò w ka karese l paske rasin li poko twò fon. Ou pa ka nèk ap pasyone fò konsa sou ti plant lan. Paske fò w kite l pou l ka pran fòs, pou rasin li penetre nan tè, pou l ka gen fòs, pou l kapab ba ou. Jezi aksepte ti pè. Li gade yo, Li di, si yo te konn kiyès mwen ye, se pa t sa yo t ap fè. Se paske yo pa konnen. Papa, fè yo chans. Padone yo, paske yo pa konnen kisa y ap fè a. Se lapè Bondye avè w, wi. Pandan la, yon nonm ki di, gen youn ki di konsa, delivre tèt ou, wa delivre m tou, sove tèt ou, wa sove m tou. E pa di ou di, e pa di ou se wa, hein, w ap fè mirak, fè mirak non. Jezi pa okipe l menm. Paske li wè li nan yon blakawout sovaj, li pa okipe l menm non. Men lòt la pran konsyans. Li di, non, nou menm nou konn sa nou fè. Nou menm nou merite pou yo pini nou. Nou merite pou yo fè nou sa nou fè nou an. Paske nou konnen nou vòlè. Konbyen moun la konn se vòlè ou ye? Paske m konnen mwen menm. M tripotay vre. Konbyen moun la ki pran konsyans? Paske m konnen vre, m te fè bagay ki mal. Konbyen moun ki pran konsyans? Men, m gen rezon. Sa yo fè m nan se jistis pou mwen. Paske m konn sa m fè. Lè Jezi di, Mèt, ou va sonje m lè w va rive nan paradi. Piske l pran konsyans, Jezi di, an verite, avèk sèman, wi, Bondye beni w, pèp la, avèk sèman, wi, Jezi di, en vérité, je te le dis, aujourd'hui, tu seras avec moi dans le paradis. Sa di ke piske w pran konsyans, pa ka fè demen, pa ka fè talè. Depi w pran konsyans, ou konnen sa w fè a, ou repanti de sa w fè a, ou padone la pou la. Ke Bondye beni w wi. Konbyen fwa, konbyen fwa, hein, pèp la, nou gen tèt di, nou gen tèt di. Nou rete se vre, men nou tout ap divize selon emosyon de la chè. Nou divize. Labib di nou, se pou nou inifye nou ansanm poutèt Kris la. Pou nou fini, pa gen anpil lè, pou nou fini, li pral itilize, lè l pale de mòn Emon, li di lawouze, lawouze, et sur la montagne de Sion, de le mont. Li di ke mòn sa a, mòn Emon sa a, se yon mòn ki genyen 2800 d'altitude de hauteur. Li genyen d'altitude de l'extrême nord, se yon mòn ki nan nò d'Israël. Men li se yon mòn ki gen anpil benediksyon e gras anba mòn nan. Paske se yon kote ki fre, se yon kote e tout tan ki toujou e kwè m te ka di li frèt. Yo di tout moun ki rete anba mòn nan alantou, yo pa bezwen lapli pou yo plante, paske jaden yo toujou fre. E sa k fè yo itilize mòn sa a, yo David fè alizyon sou li, li di se menm jan avèk mòn Emon. A di tout moun ki rete sou rejyon Emon, yo benefisye ebyen la benediksyon de mòn nan bay. Ki pèmèt yo fè jaden yo fre, dèk se kòmsi se yon zòn frechè. A, e David pral pran egzanp frechè a pou l bay avèk moun ki inifye yo ansanm, se konsa ke Bondye beni yo. E ankò, li pral kontinye, selon Matye 18, li di konsa ke, si nou mete nou ansanm dakò, si nou dakò pou nou mete nou ansanm, nou dakò, tout sa nou mande, ke yo va fèt. Ke lapè Bondye avè w, wi. Si nou tout mete ansanm, nou mande yon bagay, sa nou mande a, ke li va fèt. Ke Bondye va ba ou l. Si nou mete tèt nou ansanm. Si yonn renmen lòt. Si nou met tèt nou dakò. Men dakò n ap di a, se pa dakò nan kò. Men se yon dakò nan. Paske kò a ka pa dakò, paske la parole de Dieu dit, Jésus absent du corps, mais présent en esprit. Sa di ke nan kò a, m ka pa prezan nan kò a, men nan lespri mwen dakò. Anpil moun pa dakò nan lespri. Legliz divize paske lespri nou pa dakò. Legliz gen pwoblèm paske lespri nou pa dakò. Ke yo mèt ap di kisa w vle, tout moun ap regle afè pa yo. Paske e dyab la mete anpil vye bagay nan tèt yo ki fè pou yo sanble yo gen lespri. Salomon pral di konsa ke moun ki pi sòt la e li konnen ki gen plis lespri. Lapè Bondye avè w wi. Lapè Bondye beni w wi. Moun ki pi sòt la, se li k ap mache fè olòj pou manman l gen lespri. E moun ki gen lespri a, yo di moun sa rete li pa janm pale. Ke lapè Bondye avè w legliz wi. Moun ki gen lespri a kisa l fè? Li pa janm pale. Men moun ki egare a, depi gon gout sou li, li kòmanse ap bwè kleren. Depi w wè moun egare a depi gon gout sou li, depi gon bagay, li kòmanse ap mache fè moun konnen, pou moun ka wè l. Sa k fè sa pa gen lespri, men sa k gen lespri a, li fè silans. Voici oh qu'il est beau et qu'il est agréable. Sa se bon bagay. Sa se agreye Bondye lè de frè ap viv ansanm. Lè w ka fè m kado yon vè dlo m bwè l san kè sote. Lè si m gen pwoblèm pou m pa wont, pou m pa wont. Kèk pafwa ou moun ki ka rezoud pwoblèm nan yo long nan la, men tèlman li ipokrit, tèlman m pè, m pa vle met afè m devan l. Tèlman li ye, m avè ti bri m ap mande charite. M a magrit mwen nan do m, m ap mande charite. Depi se li m wè k ap vini, m foure kwi m nan ma. Epi kou l ale, m gad dèyè, m pa wè l, m rale ti kwi m. Sa k fè sa m p ap mande l li menm? Ke Bondye beni w wi. Sa fè sa? Ipokrit. Moun nan ipokrit, ou menm tèlman ipokrit, m p ap mande w. An nou kite sa. Kite mwen alèz avè w. Pou m ka ok, pou m wè w ap vann pistach la, pou m ka pran ti grenn m manje l, pou m alèz. Pou m alèz avè w, pou w alèz avè m. E sa Bondye bezwen an. M ka rive lakay ou, men m wè w sa w ap manje, nou ka manje nenpòt sa w ap manje a. Manje a nenpòt sa l ye, men nou manje paske nou pa gen anyen. A la manyè de legliz primitiv, yo di lè Masedwanyen yo vann dè byen pou yo kapab vin separe pou tout moun manje menm jan. Ni sa k te genyen, ni sa k pa genyen, tout moun ale gwo plat diri yo nan men yo. Amèn wi. Hein? Tout moun avèk gwo vè ji yo nan men yo. Jodi a si w ta jwenn yonn ki chape, ki fè w jwenn yon ti vè ji, li fin ba ou kou l fini ale ki makomè l sa. Amèn wi. Makomè a, oh makomè ou gen lakay la pou sèl grangou mwen k sove l. Ou pa konnen sa w bay a men dwat, men goch pa bezwen konnen. Sa w bay avèk men dwat, men goch pa bezwen konnen. Bib di lè n ap bay, Bib la di se pou n bay an se. Papa m ki nan syèl la ki wè dans les lieux secrets, li va beni sa w fè a. Nou pa bezwen fin bay kòb pa di moun sa. On sèl kou w di makomè w sa, ou di monkonpè w sa, ou di kouzin ou sa, ou di kouzen w sa, ou di neve w sa, ou di nyès ou sa. Bib la di Matye 6 di, ou tou jwenn sa w t ap chèche a. M ap mande w frè m, ann nou ini n tande, frè m avèk sè m. Ann nou ini nou nan lespri nou. Ann nou etire divizyon an nou genyen an. Si gen yonn ap fè yon bagay legliz la, ann nou mete men avè l. Ke Bondye beni w. M te toujou konn fè sa avèk vye chè a wi. Mwen menm sèl m pa ka leve l. Men lè de vini nou fè plis fòs. Lè twa vini li vin pi lejè. Lè sis vini lè w gade nou leve l n ale. Si jamè kounya w ap ou menm ou ret la w ap fè politik sa w fè m fè? Ou fè lòt la fè politik tou. Men legliz Bondye a tou konsa, gen youn ki prale, gen youn ki pa prale. Poutèt sa, e tire nou nan tip de inyorans sa n ap viv la, pou nou aprann met tèt ansanm. Pou retire inyorans sa nou gen legliz la. Li gen yon inyorans, li gen yon maledve anndan legliz. Se pou nou sispann vye maledve sa yo. Paske pa bliye, nou pa yon nenpòt pèp. Nou se yon pèp ki gen yon kontra avèk Bondye, ke Bondye ap vin chèche nou pou l kapab ale avè nou. Lye kote l pral avè nou, nenpòt moun pa ka antre la. Si w pa repanti, ou pa ka rive la. Poutèt sa, frè m, pa gade sou klas ou te fè, pa gade sou l'émotion de la chair. Sa w genyen, gade sou Jezi Kris, pou w pa pèdi. Voici auquel mot qu'il est agréable quand des frères demeurent ensemble. C'est comme l'huile précieuse qui répand sur la tête d'Aaron, qui coule au bord de ses vêtements. Et c'est là l'Éternel voit la bénédiction, la vie pour l'éternité. Que grâce et paix de Dieu soient avec vous.